Jodi a se tan pou leve, pou pran wout pwosperite w. Se pa moman pou ap dòmi. Se pa moman pou rete a tèt ou bese. Se pa moman pou ap reflechi. Gen anpil kretyen ki di depi m gen Jezi m pa bezwen gen lajan. Byenvni sou chanèl la. Non m se Mrs Napoléon, toujou jan nou konnen. E mwen toujou la pou nou. E si jan de videyo sa yo enterese w, ou kapab like, abòne, pataje l avèk yon zanmi pou nou tout kapab mete men ansanm pou nou aprann e ankò pou nou kapab konnen kijan pou nou sèvi Bondye pi byen. Gen moun e ki ap etann lajan soti nan syèl epi tonbe tankou grenn lapli. Men Bondye, li ba nou men, li ba nou tèt, li ba nou lespri pou nou fè lespri nou travay, pou nou fè lespri nou devlope, pou nou fè lespri nou grandi. E se sa ki fè m vini avèk jan de videyo sa yo pou nou, pou m kapab pale nou ki jan e ke nou kapab fè pou nou kapab ogmante salè nou, oubyen si nou pa genyen ditou, pou nou kapab kreye yon fason pou nou kapab kòmanse. Bib la, li pa janm di e ke lajan se yon move bagay. Bib la pa di lajan se yon move bagay. Bib la li di se lanmou pou lajan. Se li menm ki pa bon. Nan 1 Timote chapitre 6 vèsè 10, Bondye vle ou nan, Bondye pa vle ou nan mizè. Bondye vle ou gen ase pou kapab bay moun ki nan nesesite. Epi li vle ou menm tou, ou viv yon lavi ki byen pandan w sou tè a. Ok? Lajan pa dyab, gen anpil moun ki di lajan se dyab, lajan pa dyab. Lajan se yon zouti. Lajan se resous. Lè w gen lajan li ka ede w pou sèvi Bondye pi byen. Pran yon egzanp pou wè, e Jezi di konsa e ke ou ka pou pataje sa ke w genyen avèk pòv. Si w pa gen lajan, ou pa ka lonje men w bay yon pòv nan lari a. E gen moun depi w wè l, ou wè l nesesite. Li pa menm bezwen mande w. Ou wè l nesesite. Lè ke w di w se yon sèvant, ou se yon sèvitè de Dye, toujou mande Bondye pou l ba ou konpreyansyon, pasyans, epi pou l kapab ba ou yon bagay mete nan men w, yon baton nan men w, pou kapab sèvi sosyete a. E gen yon pawòl mwen renmen anpil, gen yon mo Bondye mete sou kè m mwen renmen anpil, m te di l nan yon videyo deja, m ap redi l ankò. Bondye beni sa ou mete men ou ladan l. Men si ou pa mete men w nan anyen, ou pa bay Bondye okazyon pou l beni w. Ou sipoze gen yon bagay nan men w, yon baton, ou sipoze gen yon bagay ke w konn fè, ou konprann? Epi Bondye pral ede w, li pral evolye w ladan l. Yon don ke w gen, yon don chante sèlman ou genyen. E se kont pou Bondye evolye w nan don chante a sèlman. Ok? Se pou w travay di. Moun parese ap toujou viv nan mizè. W ap wè yon moun ki saj, yon moun ki saj ki konn kisa ke l ap fè, l ap toujou mete sou kote. Yon moun ki saj ap toujou planifye, ap toujou pran konsèy, ap toujou reflechi. Ok? Jodi a konsèy ke m vin ba ou, mwen vin di ou konsa e ke ou pa ka kretyen pou w toujou ap prete. Ou pa ka ap depanse plis pase sa ou genyen. E ou pa ka ap kontinye depann de moun. Paske non ou rele kretyen. Fèmen zye ou, bese tèt ou. Mwen pral fè yon kout priyè pou ou, pou Bondye kapab ba ou vrè chemen an, vrè direksyon an. Papa Bondye, mwen vin kote ou nan moman sa a. Bay chak moun ki ap gade videyo sa a sajès, pou yo jere kòb ou mete nan men yo a, Seyè. M pa vle yo viv nan dèt. Ouvè opòtinite sou yo. Fè yo pran de bon desizyon, Seyè. Fè lajan pa tounen dyab pou yo, men tounen zouti benediksyon nan men yo, Seyè. Chak pòt ki fèmen sou finans yo, ouvè l pou yo, Papa. Kote w ye w ap gade videyo a, leve men w, di mwen resevwa entèlijans finansyè, mwen mache sou wout pwosperite. O non de Jezi, nou kwè nan ou Seyè, fè sa pou nou. Amèn. Amèn, amèn. E chèche yon bagay pou fè, men byeneme. Si w kapab vann, se pou w kòmanse vann. Si Si w kapab fè yon travay pou moun pou yo peye w, fè yon travay. Si w kapab envesti, ti kras pa ti kras envesti. Paske pawòl la di w konsa ke si w pa mete men w nan anyen, ou pa bay Bondye okazyon pou l kapab kòmanse ansanm avè w. Ke lapè de Dye avè w. E m ap vini a lòt videyo konsa pou nou toujou, pou nou kapab avanse nan le Senyè. Bye bye.